Guess I'm just a play date to you. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon défenseur. Béni soit l'Éternel ki Yahweh. Béni soit l'Éternel, alelouya, k ap pwoteje m. Oh, se sa Letènèl di. Kit w ap soti, se li menm ki pwoteje w. Kit w ap dòmi, se li menm ki pwoteje w. Amèn. Oh, alelouya, glwa. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Oh, m santi m kontan pou m di nan moman sa, nan minit sa, èske ou prepare w, pou prepare w pou le syèl, èske w prepare w pou lè gwo van yo ap vante? Amèn, amèn. Oh, alelouya, sòlda nou nan batay, amèn. Epe nou nan men nou, n ap avanse, amèn. N ap avanse pou nou chèche sila yo, amèn, ki dekouraje, sitou nan moman sa, sitou nan pandemi sa, sitou nan boulvès sa. Glwa a Dye. Mèsi Seyè, an nou mete bòt la nan pye nou. Oh, amèn. Kas sali an, an nou mete l nan tèt nou. Amèn. Si w pral nan batay, amèn, glwa a Dye, ou pa ka gen sandal nan pye w, non. Si w kouri, w ap tonbe. Amèn. Ou pa ka gon tenis nan pye w, glwa a Dye. Si l gon lasèt, si l gen lasèt, lasèt la, li pa mare, w ap tonbe. Ebyen, m envite w pou mete bòt la nan pye w, amèn, pou lè w ap kouri, amèn, pou gen pwoteksyon. Oh, pwoteksyon, menm jan lè lame a, li prale nan lagè, amèn, li pa ale de men de pye, amèn, li prepare l, li prepare l. Oh, amèn, ou konn wè li gen gwo djola l nan do l, oubyen sa yo rele bèg la, li gen nan do l, li gen tout kalite bagay ladan. Li gen kouto l ladan, li gen manje ladan, li gen dlo ladan, li gen dra l ladan, li gen tout sa li bezwen nan bèg la. E bèg sa, l ap kouri ansanm avè l, men li gen pra. Men ou menm, an nou prepare w. Kisa w gen nan men w pou prepare w? Èske se yon kouto ou gen nan men w? Mwen vin di w, an nou rete nan pye Jezi. An nou lapriyè pandan nan moman sa. Pandan nan moman sa. Pandan nan moman sa. Gen anpil moun nan moman sa ki an difikilte. Gen anpil moun nan moman sa ki se nan badji, badjikan li ye. L ap souke tchatcha. Li la, men li pa konn poukisa l la. Amèn. Glwa a Dye. Mwen vin di w nan moman sa, Jezi renmen w. Mwen vin di w nan moman sa, Jezi ap chèche w. Pa gen yon lòt kote pou ye, se nan Jezi li ye. Wi, m konnen sab la li cho anba pye w. Wi, m konnen dlo a amè nan bouch ou. Men solisyon an, la meyè solisyon, fikse zye w, amèn. Ou pa wè menm lè w ap gade anlè a, menm lè w ap gade vout sa ou rele syèl la, ou konn wè l ze mare, ou konn wè l gen tanperati an, lè w gade l, ou wè li nyaje. Se menm jan avèk pwoblèm yo, se menm jan avèk difikilte yo. Pafwa lè w rive, ou chita, ou wè pwoblèm yo, w ap mande èske w ka soti, men lè w leve zye w anlè, lè w gade, ou wè tout pase. Amèn. Rete nan Jezi. Fikse zye w sou Yahweh a. Paske se Yahweh a ki se Alfa. Paske se Yahweh a ki Omega. Pa gen tankou l. Yon moun nan moman sa, ou pa konn wè gon moun, li nan yon pozisyon, li pa gen pasyans. Mwen vin di w pran pasyans avèk moun ki bò kote w la. Pran pasyans avèk moun ki avè w la. Se menm jan avèk lè nan maryaj, ou konn tande moun nan di li gen 15 an, li gen 20 an, li gen 25 an. 25 an, genyen moun ou tande ki di gen 25 an, li rete la, malgre soufrans yo, li rete la, malgre pa ka manje yo, li rete la. Men genyen moun nan menm, lè soufrans yo, li kouri. Lè difikilte yo, li kouri. An nou di w, mwen vin di w, rete la. Malgre soufrans yo, rete la. Malgre difikilte yo, rete la. Gen moun, nan moman sa, ou gen dwa vin pale ansanm avè l, piske li wè se li menm ki an chèf, piske se li menm ki top, li pa tande w, li pa gen pasyans pou ou, li pa ka gen yon pasyans yon mwa, Li pa ka gen pasyans 2 mwa. Mwen vin di w sa. Men Jezi, si Jezi t ap gade de peche nou yo, si Jezi t ap gade eta nou yo, nou ale, ale sou ale, nou peche ale sou ale, nou konfese nou, nou mande padon, li padone nou. Men nou menm, nou pa gen pasyans pou yon frè ki bò kote nou. Nou pa gen pasyans pou yon sè ki bò kote nou. Si kle lavi lòm se pa t nan men Bondye l te ye, si se nan men yon sèl moun li te ye, li t ap chèche tout fanmi li pou l te bay plas. Li t ap chèche tout zanmitay li yo pou l kole bò kote. Men Letènèl pa mwen menm. Letènèl pa mwen menm, li pa ou menm. Se sa fè w wè se li menm ki kenbe kle a. Kle lavi a se nan men Letènèl dèzame li ye. Amèn. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Au nom de Jésus. Ou menm k ap gade la, balanse men w. Balanse men w, ou menm ki malad. Ou menm doktè di, oh, li pa wè espwa pou ou. Ou menm doktè di, nan operasyon nan la, w ap mouri. Ou menm doktè di, li ba w 2 mwa, li ba w 3 mwa. Pafwa doktè yo konn di li ba w 2 mwa, li ba w 3 mwa. Lè w gade w wè w fè 1 an, ou fè 2 zan, ou fè 3 zan nan grenn zye doktè a. Lè doktè a menm ap wè w, ou menm k ap vini sou apwentman, randevou, randevou, menm li menm li sezi. Mwen envite w, mwen envite w, jèn fi, mwen envite w, jèn gason nan lè sa, lè w ap pran grandè Bondye, gade yon pye pwa kongo. Ou pa wè lè l donnen a tout po ladan l. A tout po ladan. Grandè Bondye. Kote m te pran yon egzanp de kokoye. Ou pa wè lè kokoye an, li gen dlo ladan. Lè w vide l, ou jwenn dlo a ladan. Se pa lòm ki fè l. Se Bondye ki fè l. Lòm a fè yon fo kokoye. Men vrèman kokoye ou konnen an, lòm pa ka fè l. L a fè yon fo moun. Men menm jan avè ou a, y ap fè tout kalite fo pye, fo moun. Men Bondye li gen real moun li. Ou pa wè gen moun lontan te gon bagay ki t ap pwopaje, gason yo konn a se yon poupe. Poupe a se li menm ki di li gen, ki di konsa li p ap peye. Li p ap al mennen moun nan nan studio. Men e si w malad, èske poupe a ka mete w sou do, li mennen w lopital? Si w kouche sou kabann, èske poupe sa ka fè w moso manje pou w manje? Non, li pa ka fè l. Li pa ka fè l. Se sa fè yo di w panse. Panse ak lavi w. Panse nan moman sa. Panse nan moman sa. Gloire à Dieu. Amen. Salut est personnel. Le salut est personnel. Ou menm, se twa moun konnen w. Ou konn tèt ou. Satan konnen w. Bondye konnen w. Mwen vin di, ou konn tèt ou. Satan konnen w. Bondye konnen w. Nan bò sa, ki bò w ye? Se de chemen ki genyen. Yon chemen lanfè, yon chemen paradi. Mwen envite w, o dènye jou a, pou pa rele men m ap pase. O dènye jou a, pou yo pa ta fè w tounen bèf. O dènye jou a, pou yo fè w tounen bèf, pou y ay vann ou. O dènye jou a, se sa fè m envite w, mwen ba w Jezi sa, ki yo rele Jezi de Nazarèt, Jezi Seyè a, Jezi Alfa, Jezi Omega. Ke Bondye nan amou l gade w. Ke Bondye nan konpasyon l vizite w o non de Jezi. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ou menm ki fin tande l, pataje l non avèk yon zanmi w. Bondye pap manke pa beni w. Pataje l, abòne, ti bèl la ou wè a just peze sou li. Renmen chanèl la, kòmante, subscribilty a mi canal YouTube Paul Favol. Amen.